Salut, bonswa, byenveni avèk tout fanatik nou yo sou chanèl pa nou an e byenveni tout nouvo abòne nou yo. Mèsi pou konfyans nou, mèsi paske nou toujou gade videyo nou yo a chak fwa n lage yo. Donk jodi a la nou vin pataje ansanm avèk ou yon trè bèl mini seri ki se Les Sœurs Rivales. Les Sœurs Rivales nou konnen son trè bèl feyton k ap dewoule sou chanèl bèl madmwazèl sa ki rele Milova Fans. Sou chanèl Milova Fans lan se la wap jwenn trè bèl feyton sa. Mezanmi e nou konnen byen nan les sœurs rivales se 3 sè kap fè aktyalite se 3 sè kap mennen mannigans yo moun paka konnen kisa yap regle e nou vin wè se 3 sè kap goumen pou yon sèl gason donk nou konnen Milova li menm ansanm avèk Anabelle e Fednaelle 3 sè sa yo nou konnen yo paka byen donk mezanmi. Nou wè kòman sa te pase e nou konnen byen e Anabelle li menm aprè l te fin pran desizyon li vin mete mesye Dave anndan mezon an kòm chèf gad li, li mete Dave paske konpa li menm li te mete kouzin li anndan kay la, nou wè Anabelle deside peye Dave pou Dave veye l pou Dave ka ede l fè travay li li vle fè yo, li tou bay Dave yon chanm kay pou Dave abite. E se nan menm moman an nou wè e kote e E se nan menm e se nan menm moman an nou wè kote Trankil li menm te parèt e Anabelle t ap dyaloge a Dave, nou wè Trankil te parèt Pa bliye Anabelle, pitit Anabelle te jete a, se te pou Trankil, nou konnen byen Anabelle te twonpe Konpa avèk Trankil, mezanmi nou wè Trankil te vin antre nan mezon an tap dyaloge ansanm avèk yo, pa bliye nou konnen Milova li menm ki te deside lave menn nan tout bagay sa yo, Milova pa vle mete men nan bagay sa yo nou konnen Milova li menm li pran yon desizyon Milova di li pap mete men nan bagay sa yo li mete tout bagay sa yo atè li vle mennen yon lòt vi donk nou pa konnen si Milova pap chanje davi konnen byen Anabelle li menm li pa nan jwèt li prè poul fè tout sak posib poul kapab rete a konpa e pandan se tan Anabelle pa fidèl a konpa. Mezanmi li fè tout sak posib poul rete avèk konpa sètènman vre men Anabelle pa fidèl a konpa. Eske Anabelle se fanm ki ta dwe nan vi konpa? Kite sa nan yon anba deskripsyon an, lèse sa nan yon kòmantè. Eske sètènman vre Anabelle se moun ki ta dwe nan vi konpa? Osinon se Fednaelle, osinon se Milova, paske Milova li menm lave men nan sa, e nou wè lè Anabelle te fin dyaloge ansanm avèk Dave lan, nou wè l te vin avèk yon katab, yon anvlòp, li mete l sou kanape an pou Fednaelle kapab wè. Mezanmi, ta sanble se maryaj osinon nou pa konnen si se papye kay la konpa vire sou non Anabelle. Nou wè e Fednaelle trè etone, li trè sezi. Pa bliye e toujou rete branche pou n ka enfòme w de sa k pral pase yo. Pa bliye abòne chanèl pa nou an. Mèsi, n ap wè nan yon pwochèn videyo.